Yes! That's it! Boy! Cheri, m te fyè pou ou, wi. Ou fè ti piti la ka bon. Gade sa. Imajine, imajine mesaj sa. Wi, men sa. Listen, Oh, nou pral lakay ou, ok. Blanche, cheri, Blanche. Cheri. Hey, baby. Gade la, tout sa, tout sa, Eh, m kontan, cheri, m kontan, m kontan. So, Ou live, ou live la? Non, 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 m pa live. Videyo w ap fè? Yeah, de ti mo a ti santiman, jodi a la. Ah, monchè, bon, m pa pale. Eh, rès ba yo pou pita. Rès ba yo pou pita. Yes. Antouka, nou kontan ekip la, son fanatik yo. Let's go. Yes. Wi, cheri. Fèk li. E D-Perfect sou sòl la, ekip li ye tonton. Nou ka touche, yeah, good. Sa gen sa la, you okay? Nou wi, nou la yon sèl kote. N ap swiv nou wi. Vin pran. Ekip sou sòl la. Ekip sou sòl la. Rèd. Moun yo bezwen konn kòman w ye. Bon pòt la. Ah. Say hi. Hey guys! Kòman nou ye? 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 E kwè l pa t gen cheve, men bagay konsa, yo pa gen cheve jodi, cheve pouse demen. Oh guys, hello. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Ban nou wè blonde. Men mwen, Zefele. Pa bliye pase sou YouTube ekip lan, al sipòte, al gade videyo a. Pou nou rive 1 milyon views, mezanmi. M ap mande tout fanatik Blondedy Ferdinand, tout fanatik ekip, tout fanatik D-Perfect, tout fanatik Shabba, Steve K, pase sou YouTube ekip lan, al sipòte yo. Pa bliye, pandan n ap pase a, pase sou YouTube Anthony Jean, al sipòte Avwe, yon mizik nou an ki te fèk sòti. So, tout moun ap travay nan HMI la, tout moun ap fè efò, so... Thank you so much guys, paske nou pa dòmi, n ap sipòte, n ap voye atis nou yo monte, se yon plezi, m renmen sa, m apresye sa. Men queen mwen an. Ou menm pran live ou an, wi chéri. Wi, chéri. Oh, ti pitit la la, wi. Di la, wi, mezanmi. Di nan Florida, wi. Di nan Florida. Di Miami. M love mizik la anpil. Yes, mèsi Geffrard. Mèsi, n apresye sa. Nou nan Miami avèk D-Perfect. Ou wè sa Bondye ka fè? Sa lèzòm di e pa janm sa Bondye sere. Wi. Ou wè, jan moun pale, jan moun di tenten. Ou konprann, ou pa ka bloke yon moun ki gen talan. Talan pa vann nan mache, se yon talan kalifye, se yon talan sètifye. So of course, sa se jis kòmansman. Jwenn viza, rantre isit, poko anyen. Anpil lòt bagay Bondye pral fè yo toujou, pòt pral ouvè, gig pral tonbe sou tonbe. Anfen, nou pral, D-Perfect la pral vin tounen yon empire pou moun pa sal non l, pou moun pa di l anyen ki deplase, ki kapab desann avèk pèsonalite l. Ou konprann? E m toujou di w sa, se pa paske l bò kote m, menm si l pa bò kote m, mwen vle se pou l pwogrese jis pou Bondye leve tèt li pou moun kapab wè sa w panse de yon moun, jan w jije yon moun, se pa plan sa Bondye genyen pou li. Paske m sonje kèlke mwa de sla lè nou fèk mete relasyon nou an sou Facebook, sou entènèt lan, tout moun t ap di, oh e pou rezidans, e pou rezidans, pandansetan, men D-Perfect rantre la, li rantre avèk talan l ki mennen l vin la. Ou konprann sa m di w lan? Talan l ki mennen l vini. Se menm jan k anpil lòt bagay n ap di tou, Bondye gen pou l fè nou vale yo, paske Bondye pa chwazi tout moun pou bay talan. Bondye pa chwazi tout moun pou l bay talan. Ou konprann, lè Bondye chwazi w li ba w talan, se paske l ba w metye, l ba w bagay pou manje, li bezwen. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen moun ki fèt ak lajan, mwen di nou sa chak jou. Mwen pa t fèt avèk lajan, ou pa t fèt avèk lajan, nou tout se travay nou travay pou nou rive kote nou ye a. So, se pa tout relasyon ki se de lajan, de lajan. Mwen, je m pa, m pa egare, je m pa pete. M pa t ap, si yon moun ta avè m pou lajan sèlman, m pa t ap janm bezwen moun sa. Ou konprann sa m di w lan? So, gen moun ki jis ap chache yon moun pou yo viv, pou yo met men ansanm avè l, pou yo grandi. Ok? Pou yo grandi, pou yo fè de bagay. Li sa l di m nan zòrèy mwen, li di m gon nèg ki di anba live la e baby shower a l ap tann. Ok? So, se pa tout, se pa tout moun ki bezwen, ki bezwen bagay nan men moun pou yo, pou, ou konprann? So, m swete ke tout moun pran sa pou yon leson, paske pandan nou t ap veye l nan pòt devan, Bondye pase avè l nan pòt dèyè a. E lòt semèn nan la, pandan n ap veye pòt dèyè a, se nan fenèt yo l pral pase. So, nou mèt kòmanse met polisye nan tout kay la nèt, ok? So there's more to come. Mèsi avèk tout moun ki sipòte nou. Mèsi avèk tout moun ki te renmen nou depi le premye jou. Mèsi avèk tout moun ki te toujou kanpe avèk nou. Mèsi avèk ou menm tou si w pa t renmen nou, si w pa t konprann nou. Se pa tout relasyon ki fèt pou moun konprann, se pa tout bagay ki fèt pou moun aksepte. Yon jou, lè w konnen tout bon, lè w konn verite a, lè w konn pye chemen an, lè w konnen whatever sa l ye an, petèt lè sa a w a panse yon lòt jan. Ok? Thank you so much guys. Blondedy si m te konn pale w mal mwen tap regrèt. Merci chérie, merci Wizy. M swete nou pran leson paske anpil fwa nou fè sa epi se pa sa, se pa sa li ye. Ba li 5 k today bro. Bon mezanmi kote m ka pran 5 k yon granmoun ke m ye. Ki koze sa? Zo nan kò m. Pou bon bagay granmoun wap pale w menm. Granmoun nan e pa nan laj non cheri e kò w. Kò w tèlman fatige ou santi l. Ou konprann? Ou peze grenn di twòp blonde. Enben se videyo a sa e sa yo te mande m pou m fè. Menm mwen m sezi lè y ap pede di m peze grenn. Dominique Telemaque. E pa nou menm e Dominique. Dominique vin avèk ide peze grenn nan mezanmi son sèl bagay peze grenn, peze grenn. M peze yo ban m peze pitit m ponyen. Cécile mon amour. Men sa nap fè cheri nou prale nou pral nan ti ouka. Nou pral nan ouka an nou ale la. Guys m te kontan ansanm avèk nou sa fè yon pakèt bann tan m pa janm monte live. Yè m te monte live pou m te vin envite nou gade video Zefele an gade al gade nou ki ki sòti ok kontinye al gade Avoué madan marye avèk Anthony Joe so enjoy nou guys nou renmen nou anpil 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 e nap kenbe nou update nenpòt bagay kap vini ok.